elèv filo sot konpoze nan filozofi. Position de hors-jeu. C'est Maksimovic. Il est fort athlétiquement, extrêmement fort, Mariano Diaz. Ah bon, match sa bon, apa Real k ap jwe la. Oh, ekip mwen. Bon, jèn gason sa yo, e pa nou vin la menm salye nou pa salye. Oh! Kisa k salitasyon? Salitasyon se yon kesyon de volonte. Sa vle di, m ka salye w, m ka pa salye w. Sa towo sa di la? Se yon kesyon de chwa. Ou ka papa m, sa pa vle di obligatwaman pou m salye w. Se yon chwa li ye. M gen 18 an kounye a, m se yon filozòf. Pwòp kò m k ap kale m ankò, e pa vre? Yon egzamen fini depi a 11 è, a kilè w fin la? C'est quoi le temps? Tan pa egziste. Se yon konsèp imen ke lòm kreye. Sa vle di li toutan tout lè, li tout lè toutan. Gad seri de gwo koze nèg sa yo ap di mesye. Oh! Ou pa dakò non. Sa vle di mont ki nan men w lan, se yon mont ki te envante depi o katriyèm syèk avan Jezi Kris.